Waw, jaden sa bèl. Allô, chéri. Babe. Ou chita? Chéri, kote w prale la? Nan baz la m prale, m pral tcheke patnè m yo. Ok, si w jwenn avè zanmi m nan, wa di l mwen anndan. Kiyès zanmi sa? Wenda, chéri. Ok, chéri. Bonswa. Bonswa, Wenda. Silvouplè, madam Cassandra pa lòt bò a? Wi, li anndan, wi. Ok, mèsi. Ok. Bye. Wi. Oh, sista. Chéri. Kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Ou menm sèl ki la? Wi. Lavi wè, lavi se yon mistè. Se pa, man, gad jan yon fanm te tèlman renmen m, tèlman damou manzè, m fè tout sa k depan de mwen. Sèl vòlè m pa vòlè pou m okipe manzè, se sa l fè m menm. Gad, lavi se yon mistè l ye. Lè dèfwa ou pa goumen, ou pa se tèt pou yon moun ki di w li renmen w, pandansetan ou pa menm konnen si moun nan renmen w vre. Shit, man, kèk jou m pa patnè m non. Balo, man, gade, balo, balo. Gade yon ti vakabon, mesye. Gen la wa. Nou poze, frè. Gade misye, mesye. Yo, man, sa w jere nan baz, man? Chè, nèg la, nèg poze. Chè, ou konnen nèg. Dam nan m gen an nèg, m te konn toujou ap pale w de li, m fè tout sakrifis, m fè tout sa k depan de mwen, man. E yo ap voye kòb pou mwen, pa m ap voye kòb pou mwen sot lòt bò, man. Chè, m boule kòb yo ak manzè, man. M te gen yon ti, yon ti kay ankò paran m, manman m te mouri kite ankò, m vann kay la pou m okipe manzè, man. M te toujou konn pale w, man. Sa se sa rive w kounye a, ou chache, m te toujou konn ap pale w. Chè, ou konnen, se tèlman manzè te demontre m li renmen m e m te renmen manzè tou. M pa t janm panse si manzè t ap fè m bagay sa. Se kounye a pou wè lè m te konn ap pale w pi. M pa t konn pran sa o serye, lè m te konn ap pale w di fanm pa gen yo. Ban m di w bèbè, ou wè si fanm te richès nèg, konbyen gason ki t ap rich deja menn? Men m pa pran sa la, menm si sa rive, mwen se sou plezi m kanpe la. Ou pran kou sou plezi? Non, m pran kou, fò m remèt kou monchè, m pran kou, kòman m pran kou pou remèt? Yo ban m di w menn, pa kouri dèyè lavi menn. Chè, men, wè, bon, manti, pa gen anyen w ap di m la pou m ni tande w, e menm si w ta di m yon bagay, m gen enpresyon l ap rantre nan zòrèy goch la, l ap soti nan zòrèy dwat la, paske jodi a, wè, jodi a plezi m anvi al pran la. Bon, m te ka al pran ti plezi m jodi a. Yo, yo, pa gate san mwen, pa gate san mwen. Sa vle di, valè konsèy m te ba w deja, pou ti manzè pa twonpe w, ti manzè twonpe w, e kite w. Kounye a ou vle pran plezi toujou. Non, men m gen enpresyon sa ka rive m jwenn yon moun ki pa bon, men tout moun pa ka pa bon. Jou pa m nan poko rive pou m jwenn moun pa m nan. Enben se sa menm, pa egzanp, just poze san epi tann sa k ap vini pou ou. Lavi pa p fini pou ou menn. Chè, m ka eseye konprann lavi, lavi p ap fini pou mwen, men se pa pou otan pou m rete chita epi tou m pa janm fè, m pa janm chèche. Yo, m pa di w pa chache fanm ou menn. Mwen wè, si se pou m pran plezi ansanm avè w, li p ap posib pou mwen paske madanm mwen jalou anpil. Si konnen bagay sa, m ap tchwe avè l. Madanm ou jalou. Ki bagay jalou sa w ap di la? Ah monchè. Yo. Monchè, sa pa bon kon. Bay madanm ap pale mal. Pale mal. Gad fè figi nèg la, gad fè tèt a nèg la. Pale ti nèg la pran ti plezi, l ap di madanm jalou. Nèg la, ou di nèg la, valè konsèy ou ba nèg la deja, li pa bon, ou konn se plezi misye vle bay pran ansanm avè l. E madanm nan, kou p ap kite l. Yo pa rete wi monchè. Sista m di w bèl anpil wi. Waw cheri, ni ou menm tou. Mezanmi, fò di m wè cheve yo kase sista. Anpil cheri. Kòman w ap pase ansanm ak mennaj ou? Ah, trè byen cheri, e ou menm? Mwen m pa wè bòdè sa non. Kisa w vle di m pa la? Tout bon sista. M pa wè l, m tande l ap bwè kleren. Waw. Sista cheri, mwen resi jwenn moun pa m nan, moun ki fèt pou mwen an. Se vre sista. Ti nèg la pa lage m yon bay non, m renmen l. Pa di apre pou ka kite l. Non, pa gen sa cheri. Wi sista, mwen m ap chèche yon grenn men m poko twouve l. Cheri, pa di m ou anvi kite avè Jay non. Oh, jan l ap tchip la, kòmsi pou mwen te avè l. Oh! Pa di m ou gentan pran tiz. Oh non, pa, oh, oh, bon sista mwen, oh, pa fè m sa. Ou fè m fache la wi. M pa wè sa m twò fache tou. Ebyen sista, m p ap ka rete non. Poukisa cheri? Non, m p ap rete, m gen yon lajan m pral chèche. Oh, ebyen ok, ban m moto deyò. Ebyen ok. Konsa, lè Stanley ap tchip. Li menm, li chita, mwen menm m pa ka chita. Jan l te bouzen. E pa devan m l ap chita la. Sèl si m pa konnen l la ka ankò. Sèl si m gentan mouri. L ap pike dèyè l anlè. Li chita ki mennaj li. E mwen menm, m pa ka chita. Pa, ya pa devan m pou sa pase menm. Bon, m pral kote yon zanmi m, pou l al montre m yon kote. M wè, m ap fè, m pito fè l fou nan lari a. Li gen mennaj, mwen menm m pa ka twouve. M pa kwè sa k pase. Yo, yo, ou pa konn gen nèg kounya nan moman sa la kounya pa dakò pran nèg non apa. Se vre? Non. La depi ou gen kòb sèlman. Se sa k fè m rele pèsomann nan. Non mwen ameriken m ye. Ah monchè, m pral kraze w. Eh, devan lè m ap pran yo. Koko! Ayayay. Apa non mwen piti a frè. Piti a mwen, misye pa bloke nan baz menm non apa. Misye te di gen bebe la mwen m poko janm wè l. Bon, nou tann nou kanmenm. Poko twò ta misye ka vini. Misye ka nan pèso a tou. Kapab sa l ap achte. N ap swiv. Ah, ann swiv pou nou wè menm. Piti a lage baz nèt. Telefòn sa yè m achte l. E vre? Eso. Oh, mesye. Oh, men piti a. Sa k te la freo? Piti. Mesye, di m kòman nou ye ak pèsonèl. Ah. Misye fin bonè kounye. N ap chanje w la, konplètman chanje. Men, mesye, fò m chita avè nou. Wi, monchè. Nou gen sa pou nou pale. Nou gen lontan nou pa wè nèg. Mesye, an palan de sa. Se pa gen sa m pa renmen. Nèg la, li gon bèk, wè, pran plezi. Ou pale, pale, pale. Yo, mesye. An gen la, an gen la vagabon. Non, mesye, ak rezon, mesye. Ou konn Carlos, mesye. Wi, m konn misye. Yo, men, pou valè konsèy m konnen ba misye, nèg pou fanm. Misye se tout jounen pran fanm, al nan pisin, plaj, banbile. Misye konn konbyen fanm deja, men m pa pale misye pou fanm nan, men. Misye pa vle nan deman pou fanm nan, fanm nan ba misye yon koudeta. Yo konn ap sot pase ankò misye pou nèg pran plezi nan lanmè ansanm. Wi, misye pran yon premye kou deja, epi misye still kontinye ap fè sa toujou menn. Ah monchè, m pa konn kisa m fè misye. Yo m ba misye konsèy tankou se papa misye m ye wi menn. Ah monchè, ah misye la li pran nan kou ankò. Ou menm tou piti ou nan fanm tou? Monchè, ou konn jan bagay yo ye, bagay jenerasyon an e konsa l ye. Ou konn sa piti a nèt. Se pa paske m ret ladan l non, men. Kèk lè m fon ti pachat men. Ou ka distrè w. Men m pa renmen se kòmsi se chak lè misye te fon ti pachat non men misye tankou se depanse pou fanm misye pa fon ti ekonomi menm mèt. Men misye gen pou l wè sa wi menn. M pale misye twòp. Bagay la pa dwe konsa. La pran la pa konsa. Sa w fè sou mwen. Sa pa bon menm. Men piti m douko twò jèn wi frè pou nan fanm. Ah bon ou konnen menn. Sa vle di m pa ret sou yo jan w panse a non. Mwen gen 34 ane m poko fon vòl a konkou non. M pa ret sou yo jan w panse a non. Sa vle di kèk lè konsa ou konnen medam yo depi yon jan. E sitou, e fè sa w ap tonbe. M pa janm wè Das Landy, yon sèl ti zanmi m gen. Fò m al chèche lòt la tou wi. Si m pa jwenn li. M mèt chèche. Oh Das Landy. Landy, ou gentan rive? M gentan rive. Kòman w ye la pitit? Mwen byen, antre. Bon, al pran chèz nou chita deyò a pito, si m tande byen fè. Kòman w ye? Mwen byen pitit. E kòman mennaj ou ye? L anfòm. Se ou fè gwo moun, m pa janm wè w. Se vre. Ou konnen depi w gen mennaj ou pa ka soti. Sa k fè sa? Jalou, jalouzi ap met pye. Konprann, jenn gason deyò a kounya. Depi w soti yo konnen se yon fanm avèk yon lòt moun wè pale yo toujou ap fè jalou. An palan de sa, mwen gon bagay pou m di w men avan tou kòman fanmi nou ye? Yo tout anfòm, e bò kote pa w? Tout anfòm cheri. Lè m di pitit, Wanda ki sot vini la. Kounye a, m ap pale ansanm avè l, di men ki jan mwen ansanm avè Dawenji n ap viv. Oh, ou pa konn fi a fache sou mwen. Ah, Wanda, se konsa Wanda ye pitit. Depi l wè yon moun tankou w gen mennaj ou, w ap byen viv ansanm ak li, li toujou prèt pou l kraze fwaye a. Ah, e poutan l p ap ka kraze pa m non. P ap ka kraze l? Non. Li p ap ka kraze pa m non. M wè l jis fache. M al mete l deyò a menm l ap gade m yon fason m pa konprann li. An ou menm, kisa w pral fè lè w di Wanda pa kraze fwaye a? Sista cheri, mwen menm m fè moto pou Wanda vin kraze fwaye m. Ou panse l ap ka? Antouka, veye w avèk Wanda. Palan de sa, e Dawenji? Li te di m li pral tcheke zanmi l nan baz. Li fè yon ti soti. Ebyen sista, mwen pap rete non, lè vini wa di m tap mouri. Yo, m te gon bagay m te esplike w. Ebyen m la bro, m pou ou ann pale men. Ou konnen nèg, manzè fanm m te gen an, manzè kite m nèg. Shit man, ou pran kou menn. Monchè, e pa kou m pran ankò non. Ta sanble menm zèl la m pran. Tèlman m pran kou. Pa di ou pran nan menm kou avèk Alòs. Ban m di w yon bagay sa manzè fè m ki pi rèd. Konnen pi gwo telefòn m te gen an men l sou. M ak ki m ap woule kounye a. Manzè vòlè telefòn nan nèg epi kite m. Pwoblèm. Premye fwa m pran nan yon kou konsa, depi m konnen m rat. M poko janm pran nan yon kou konsa menm. Ni ou, ni Carlos nou te konn fè ti pale nou. Osito pou Carlos m pale Carlos plis. Yo, kote m pran kou pou m. Sa tèlman fè m mal. M pa konnen sa m fè ankò. E m pa janm rankontre ak manzè nan lari depi lè li fin fè kou a. M pa janm wè l. Se pa biznis sa yo, depi yo fin pran w pou nan men yon vakabon, yo lage, yo lage bòt yo menn. Men, sa m rezève pou manzè pa kite m rankontre ansanm avè l menm. Ou wè m te pran kou nan men l. Li ban m kou, m pran zèl, m pran zong li, e pa sèl sa m ap fè pou li non. Zè, ban m di w. Ou wè, pa panse w kòmsi jan w di ou kwaze avè l, w ap fè bèz non. Pa al nan goumen avè fi menn, paske fi, se yon fi ki fò, fò w gen anpil respè pou li, pa nan goumen ansanm avè yo menn. Mwen menm m te ka pran nan kou sa tou, m konprann sa k ri fò la, ya paske m pa konprann, m konprann men pa eseye goumen ak fi menn. Se pa goumen m pral goumen ak manzè non. Sa m ap fè manzè se yon bagay trè senp. M ap jis jwenn avè l nan lari, m pran soulye. Isi gen valiz m ap pran, m ap pran kosaj soulye epi m lage l nan lari a. Yo pa lage l zo. M ap lage l zo ak si gen soutyen menm ak sèl soutyen konsa m lage l nan lari a. M ap de, pou yo wè, pou yo wè se yon kriminèl. Yon kriminèl li ye mwen fon krim sou li. M konprann sa w di a, w ap pran soulye. Sèl soutyen m ap kite sou li, m ap pran si gen bèy anlè sou li konsa, bèy kosaj yo. M ap pran, m ap pran, m ap pran bèy pye epi m lage l. Pou yo konnen se yon, ou konnen. Kriminèl yo ye m fon kou kriminèl la wi tou m fini. Ou ka eseye chwazi fon lòt kou wi men kou sa m pa renmen m pa renmen lè yap maltrete fi mesye chache yon lòt fason pou nou. Pa maltrete map maltrete. Pou nou jere manman nou yo ye mesye. Jezi di jou va jou vyen sa vle di jou kondanasyon an la se jou kondanasyon an la enben mwen m tou pran. Banm di w wè menm Jezi te di sa moun ou fè byen se pa nan men yo rekòlte. Sa w wè l fè w la jodi a l ap jwenn yon lòt fè l demen. M bay rezon pou al dezabiye l chache pa sou menn. Sa w di a li bon men ok m ap reflechi sou sa. Men ok zen men m pap rete non paske m gen yon patnè pou m al tcheke zo. Sa n ap fè? Pa gen pwoblèm mwen menm. Pa gen pwoblèm.